Mezanmi, gen moun k ap rele ki ap di ke yo tande gen nouvo pwogram pou moun Biden yo achte kay. This is not true. Se pa vre. Koup sa ou wè ki fenk vini Etazini ki achte kay la, rezon ki fè m fè l yon big deal, rezon ki fè m tèlman kontan pou yo m poste videyo a, se paske se premye kliyan mwen genyen ki vini nan pwogram Humanitarian Parole la, pwogram Biden nan ki achte kay. Paske pwogram nan nouvo, nou pa t gen okenn lòt moun avan ki te achte kay. Men pa gen yon pwogram espesifik pou moun Biden yo. Gen moun k ap rele m k ap mande m sa. Non, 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 non. Pa genyen yon pwogram espesifik pou moun Biden. Afè de bagay moun pa gen 2 zan Etazini pou achte kay la, se pa yon bagay nouvo li ye. M gen kliyan deja ki te Ayiti, ki close lane dènyè, ki close ane avan yo, ki vini Etazini ki t ap travay, ok, men ki te gen istwa travay yo. Se pa t moun Biden ke yo te ye. Se pa yon nouvo pwogram, pa gen anyen diferan nan pwosès la. Se jis, se premye moun ki vini nan Humanitarian Parole la, nan pwogram Biden nan, ki achte kay yo. Se sa k fè nou eksite paske moun yo fenk vini, y ap achte kay, y ap fè dè zefò, e nou konnen kijan yo jwenn kèk mepri kèlkepa. Sa vle di se yon viktwa li ye pou yo tou. Viktwa pa yo a fè mwen menm tou m kontan. So I made a big deal out of it. So I made a video, I'm excited for them. That's it. Ok? Pa gen okenn pwogram pou moun Biden espesifikman.